Bonjou, bonswa e tout fan, lè m di fan, tout moun k ap sipòte m yo sou chanèl mwen an. E n ap wè gen kèk jou m pa fè yon parèt sou chanèl la paske gen yon rezon k fè sa, paske bon, pou jan m wè bagay yo ap fonksyone kounya la, m yon ti jan dekouraje dèfwa. Ok. M on ti jan dekouraje, e sa k vin pèmèt dekourajman yo, se jan rezo sosyo fonksyone a. Poutan nou chak, nou pa gen menm mantalite de sa k ap pase yo. Jodi a mwen vini e pou m tou kout, m p ap ret anpil. Mwen salye tout moun e m ap mande nou pou n kapab ede m pataje videyo a. Ede m pataje videyo sa. M on ti jan wont lè m ap di moun pataje videyo epi pou nou follow m. Kèk jou m pa vini sou beton an, m pa pale, m ap swiv yon pakèt bagay k ap pase. E pou m rantre nan sa m pral di a, gon pakèt moun ki nou wè mond lan vin chanje nan men nou. Chanjman sa a, kisa k pèmèt chanjman sa a? Men Labib pa bay manti. Labib pa manti. Mwen menm mwen vin la jodi a pou m kapab fon ti pale paske rezon mwen wè mond lan fou, spesyalman nasyon pa m nan fou. Lè m di l fou, men se pa fòt yo. N ap gade sa k ap pase Texas, anpil moun endiye, spesyalman mwen menm, paske m gen anpil zanmi, m gen anpil zanmi, m gen anpil fanmi ki anba pon an tou, m gen zanmi. Men sa k pase, gen dèfwa, lè bagay yo rive konsa, nou oblije reziyen nou. Dèfwa se emosyon, nou wè tout pèp la nèt an jeneral, tout Ayisyen nèt gon sèl bagay nan tèt yo. Men fè trè atansyon, gen kèk bagay fòk nou manyen reflechi yo tou. M p ap, e m p ap janm di se bon pou moun ki depòte yo. Men w konn sèl pwoblèm mwen genyen, mwen menm m ap viv Chili. Ou konn pi gwo pwoblèm mwen genyen, se paske gon bagay Louko Dezi t ap di maten an ki te vrèman atire atansyon m. Rezon, anpil nan nou, nou panse se Etazini ki latè pwomiz. Gen anpil bagay ki rive nou se paske tèt nou di. Men, se pa paske tou e nan Chili a gon bagay serye vrèman, e kòm anpil eskiz se pa rapò a papye nou pa genyen vrèman. Men gon grenn bagay pou nou kontwole tou. Malgre gen anpil moun sa Texas, Meksik gon pakèt ankò. E nan wout Kolonbi genyen, Panama genyen. Gon pakèt lòt kote ki chaje, Pewou, Bolivi, e Ekwatè, tout se moun. Malgre yo tande jan bagay yo ye, yo di y ap pote boure. Men poukisa pote boure sa Etazini konsa? Sa k pase? Sa n panse? Èske nou wè, nou menm nou dezète? Mwen menm gon, m kwè nan yon bagay, gon bagay mwen kwè ladan l. Bagay mwen kwè ladan l nan kisa l ye? Mwen kwè nan sa Labib di. Mwen kwè nan sa Labib di paske Labib, Matye 24, san m pa bezwen defini l pou nou, sa w wè k ap rive la yo, li te la pou l te rive e l rive. E nou pèmèt li rive e li rive vrèman. Men, poze san nou non, kretyen yo. Poze san nou. E, gon seri de bagay n ap gade nan moman la, majorite moun ki ta pou ap priye yo, se moun sa yo ki fè plis betiz. Ki betiz? Ou jwenn pastè nan asasina, ou jwenn prèt nan asasina, ou jwenn kretyen, evèk nan asasina. Se nan moun sa yo ki ta pou preche lapawòl la pou nou ta kwè. Men gen anpil pwofesi ki fèt. Pwofesi ki fèt yo, yo fèt pa rapò a jan ke nou menm pou nou konpòte nou. Vodrizan pote mesaj, katolik pote mesaj, nou pa pran sa o serye nou menm Ayisyen. Gon grenn bagay ki fè m mal, se pandan ke yo depòte Ayisyen nan peyi l, Ayisyen an kriye, li di nan vye tè sa a, men m konprann fristasyon an. Se paske gen yon seri de bagay nou pa konprann. Se paske gen yon seri de bagay nou pa konprann. Si gen yon seri de bagay nou te konprann, nou pa t ap janm fristre. Nou pa t ap janm fristre lè gen yon pwoblèm ki rive. Lè yo depòte nou lakay nou. Etazini ap ouvri pòt li pou nou tout rantre. E m kwè nan sa. Tout moun ap rantre nèt. Men fè trè atansyon. Bat pou nou rantre. Men lè nou rive Etazini, pa al nan chikin. Lè nou rive Etazini, piga n al chita san ke nou pa travay. Si nou pral fè 6 an Etazini, al fè 6 an apre pou nou rantre lakay nou, Ayiti, pou n al travay, pou n al fè biznis, pase peyi nou gen pou l bon. E l ap bon. Le premier sera le dernier, Labib pap bay manti. Labib pap bay manti. Kretyen yo gon grenn bagay pou nou fè, an nou priye plis. Ou konn poukisa pou nou priye plis? Èske w pa wè Satan ledyab manifestasyon l lan rive sou nou? M kwè Bondye, bon m pap di Bondye, Jezi Kris ou konn, Jezi Kris se 30 pousan wi l genyen k ap priye la, 30 pousan l gen pou li la wi. Rès 75 pousan an se pou Satan ledyab li ye wi. Kanpay li a bon, li fon kanpay e l bon nan kanpay la. E m pa pral detaye anyen pou moun. Kanpay ou wè Satan ledyab ap mennen an li bon sou li. Mwen menm jiskaprezan m poko pran viris la. M poko pran viris li a, m poko pran bagay. Anpil moun pral di m manti, men m pa bezwen pèsòn moun di m tout bagay oke pa rapò a sa ke n ap gade la a. Pa rapò a twazyèm gè mondyal sa ki rive nan mond lan, li pa fèt pa zam, li fèt pa maladi. Moun ki pa vle konprann sa, foure kò nou, fè tout sa ke nou vle, pou kouri lage kò nou Etazini, Etazini se latè pwomiz, se la nou ka jwenn lajan, se la nou ka jwenn travay, wi se vre. Men, met nan tèt nou, Etazini, sa w wè k ap pase nan peyi Dayiti a, se menm li menm ki mete l, lè l fin, li mete, li mete afè l pou n ka konprann, pou l mete tibilans nan peyi a, epi nou menm, lè sa nou menm pou n ka rive jwenn li. Lè w wè y ap fè bagay, y ap pouse nou ale a, se moun ki pa konprann anyen ditou. Se ouvri l ouvri pòt li pou l rantre. Etazini sipoze pèdi grann pwisans. Pa lontan la a. Pa lontan la a. E sa k fè, m gen yon zanmi mwen, monkonpè mwen ki te di m sa. Baz, m ta swete w rive, men m konnen w se yon nèg ki entèlijan, w ap rive an byen. E m gen anpil nèg entèlijan la ki Meksik. Yo pa pral nan mache sou plas piblik. Yo pa pral wè bèl edifis. M konn moun sa se travay yo pral travay, aprè sa pou yo rantre nan peyi nou. Konsèy pa m pou nou, nan nèg ki rantre Chili, ki rantre Meksik, ki pral Etazini yo, mesye, rive Etazini, e n ap rive nan non Jezi, n ap rive. Men lè nou rive, piga nou al nan flannen, al travay. Si se 6 an n ap fè, 6 an travay n ap fè oubyen 5 an travay, fè 5 an travay, aprè sa, lage nou nan peyi nou, al lakay nou. Se lakay nou bon. Tibilans sa w wè ki mete sou tèt Ayiti a se ameriken k mete l. Se ameriken k mete l, li mete l dekwa pou nou pèdi tèt nou, pou nou kite peyi nou. Moun ou wè k kriye ki rive sou sòl Desalin nan ki kriye a li gen rezon l. Li pa konn kote paske djòb ki te pi mal Ayiti a. ki se faktori, ladann mwen grandi, ladann mwen fè yon seri de bagay, li menm tou k mennen m Chili. Djòb sa a ou pa ka jwenn li ankò. Men se pa fòt moun yo k fè w pa ka jwenn li. Bato pa rantre, pa gen moun, yo pa rekipere anyen pou yo ka bay moun travay. Mezanmi, tibilans sa nou wè ki genyen an, twazyèm gè mondyal sa, malgre satan pran plis, epi yo vin mete yon vaksen pou tout moun pran l. Jiskaprezan m poko pran l, Men, moun k ap priye yo, kretyen k pran l yo, Bondye, kon grenn bagay mwen konnen, Bondye konn retire dlo nan poumon lèzòm pou l fè poumon an vin nòmal. Bondye konn retire kè lèzòm pou l mete yon lòt kè pou l fè lèzòm ap viv toujou. M rete kwè kretyen ki pran vaksen sa priye Bondye pou Bondye retire viris vaksen sa nan ou menm. Menm lè ke ou ka sove atravè le feu. Retire viris la. Viris la pa senp. Twazyèm gè mondyal sa pa senp. Maladi nou wè kap rantre nan mond lan kap boulvèse a, se pa yon bagay Bondye konnen. Priye Bondye. Menm lè ou menm ou pran l, dekwa pou ka kite yon peyi pou al nan yon lòt, pran l. Men priye Bondye, toujou di Bondye, retire jèm sa a. Bondye konn geri kansè. Bondye geri sida. Men Bondye ka geri jèm vaksen sa anndan w tou. Ou wè mwen menm k ap pale la, m poko pran l, pa gen wout pa bwa. Sa vle di satan fè kanpay li byen pou l ka genyen men gen anpil moun menm si l pran vaksen an so sa p ap ka tonbe sou tèt moun nan. Fòk moun nan priye fò. Mwen kwè sa. Antouka, le premier sera le dernier. Labib p ap bay manti. Lè yo depòte w pou al nan peyi w mwen konnen s on pwoblèm. Men m ap di w yon grenn bagay. Pa pè pa krent. Sa k avè w la pi fò ke sa k avèk mechan. Paske anpil depatman, Ameriken gentan pran anpil depatman. M ap ba w yon egzanp trè klè ki depatman Ameriken gentan pran. Nòdès gentan nan men Ameriken. Sa se bagay m konnen. M p ap ka bay lòt depatman ankò, men sa m konnen l. Men, yo pran l, se pa yo envesti ladan l. Zòn sa se yon zòn k ap viv, se yon zòn ki gen anpil aktivite ladan l, nan Nòdès. Sa vle di Ameriken pran sa, se Hillary Clinton a tout mari l. Zòn sa yo sou kontwòl yo. Men y envesti ladan yo. Se jan de zòn, se jan de kote konsa nan chak depatman Ayiti ta sipoze gen yon zòn k ap devlope. Men sa pa kapab fèt san ke m pa vin pale de politik, men pou m fristrasyon m nan, se pou jan depòtasyon, mwen menm m te prevwa l, gen anpil moun ki te rele m yo di m anpil depòtasyon pral fèt, gen moun ki te di manti. Men depòtasyon yo, lè yo depòte nou nan peyi nou pa kriye. Grenadye alaso. Jodi a la, m reziyen m la pou m rive sou nou, pou m fè ti pale avèk nou. Gen anpil moun ki Meksik, moun Meksik mwen yo, zanmi m yo. Nou rive Meksik, fè yon ti stanmbay. Gad kòman sitiyasyon an prale malgre gen moun k ap antre, malgre moun ki gen plis chans la se moun ki gen ti bebe. Malgre nou wè nan depòtasyon yo, gen ti bebe ki gentan ale, yo ale avèk ti bebe. Men m kwè ke Bondye ap fè yon bagay pou nou. Ok. Bondye ap fè yon bagay pou nou. E sa l ap fè pou nou an, m panse ke nou menm n ap konprann. Le premier sera le dernier. Peyi nou an vyèj. Se la k gen lò, se la k gen dyaman, se la k gen tout bagay. Se la k gen tout aktivite ki bon. Etranje yo konn sa. Etranje yo ap depòte nou vin nan peyi yo, yo menm y ap rantre nan peyi w la. Gen anpil Ayisyen ki pral, k ap boure Etazini la, ki gen pou, ki gen pou pa ka rantre Ayiti. Moun ki entèlijan yo, nou konn sa n ap fè? Fè dizan, fè onzan, fè 5 an. Men al travay di. E m konn, m kwè nan nèg Chili m yo, m kwè nan nèg Chili m yo, n abitye travay di, m konnen nou pral travay di. Travay di, aprè sa pou n rebak sa k ap fè kay Ayiti, sa k ap pran ti bout tè pa nou an, nou pa pral kite bout tè pa nou an pou n bay lòt etranje vin danse sou li. Nou p ap bay etranje danse sou ti bout tè pa nou an. Pou yo ba nou plas pa yo a kote ki pral bonbade, ki pral pèdi grann pwisans. Etazini sipoze pèdi grann pwisans. Ou wè m peze sou mo sa. Le premier sera le dernier. Labib p ap bay manti. E m kwè Etazini k ap fè tout sa w wè l ap fè la a se paske lè a rive, moman an rive. Men nou menm k al ladan l, al travay. Se la m kite nou. Silvouplè, pataje ti videyo sa, e semèn nan, m ap kontinye vini avèk bagay pou nou. M panse tout bagay ap fèt nòmal. M dakò ak, mwen kontan pou m tande nou, moun Meksik mwen yo, moun ki Texas yo anba pò yo, pran kouraj. N ap rive kanmenm. Menm si w ta wè yo depòte w Ayiti, pran kouraj. Menm si w ta wè w antre Etazini, pran kouraj. A de bra, peyi w la vyèj, tibilans sa yo, se menm moun sa yo wè w pral lakay yo a, se menm moun sa yo ki mete l. A bon entendeur, salut. M ale, m ap vini ankò wikenn nan pou m fè yon ti pale avèk nou ankò. Tchaw!